Ok. Hello, hello guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, yon lòt nouvo videyo. But avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avè m guys. Yon gran, gran, gran mèsi avèk nou chak grenn abòne m, yon gran mèsi espesyal. Ok guys? Videyo mwen pote pou nou jodi an guys, son videyo mwen pral pale de Blondedy Ferdinand ki divòse ansanm avèk mari l. Se de videyo sa mwen pral pale guys, epi tou m ap tou pase sou kèk ti detay, so nou konnen. Yeah guys, afè Blondedy Ferdinand divòse ansanm avèk mari l lan, mwen pa bezwen konnen si se buzz, si se pa buzz, mwen pa konnen tou, so mwen jis wè bagay lan, so mwen deside fè yon ti videyo de li, so yeah guys. Pou mwen menm, m ap bay opinyon pa m, pou mwen menm, Blondedy Ferdinand divòse avèk mari l ou pa, sa se vi Blondedy Ferdinand, sa se Blondedy Ferdinand. Se vre ke yo marye, but nou pa konn ki vi moun yo t ap mennen. Vrèman, lè ou wè moun nan ap montre nou yon ti kras bagay sou rezo sosyo, rès pifò bagay lan pase anndan kay, ok? Ti sa nou wè sou entènèt lan, sa pa vle di se tout vi moun nan sa. Sa pa vle di se tout vi li. So, pou mwen menm, mwen pa konnen èske se vre, si se pa vre, men mwen pa gen pwoblèm, mwen pa fanatik pyès moun, men konsa tou, guys, lè n ap pale de moun yo, lè n ap di betiz, lè n ap joure fi an, li pa bon. Li pa bon, jis kite fi an fè afè l. Tout moun gen dwa pou yo viv vi yo jan yo vle, pou yo jere vi yo jan yo vle. But si l ap viv vi pa li, nou pa ka ap pale l mal konsa. Nou pa ka ap di l betiz konsa. An nou pran konsyans, an nou pran konsyans pèp ayisyen, an nou pran konsyans. Paske pifò moun k ap joure Blondedy Ferdinand, k ap pale l mal yo, pifò nan yo pa itil tèt yo anyen. Yo pa itil tèt yo anyen. Nan ti tan sa n ap pran pou n ekri, pou n ap joure Blondedy Ferdinand, pou n ap ekri yon move pòs, yon bagay negatif, pran ti tan sa, bay tèt ou yon okipasyon avè l. Ok? Bay tèt ou yon okipasyon. Bay tèt ou yon okipasyon. Ann di, si w pran inèdtan, nan pòs Blondedy Ferdinand oubyen w ap fè yon tenten de Blondedy Ferdinand. Inèdtan sa, si w chèche yon travay, w ap fè, ann di, si w chèche yon travay, w ap fè yon 14 dola, yon 10 dola pa lè a, avèk 1 hour sa. E tandiske chita ap pèdi tan w ap ekri mal, w ap ekri bagay negatif de Blondedy, nou pa fè 1 dola. So, guys, let's be real. Ok? Jere afè nou. Jere afè nou, kite fi an viv. Bay fi an lapè l. Nou di se madivin li ye. Nou ba l tout non, nou di l avèk fanm, l avèk gason. Anyen pa mache. Anyen pa mache, kite fi an repo. Nou di l achte fo mouda pou l mete fo mouda. Sa se Blondedy Ferdinand, paske li renmen gwo mouda. Li bezwen gen mouda, l achte yon fo mouda, paske l pa genyen, l achte yon fo mouda l mete. M pa wè ki pwoblèm sa genyen. Paske, èske se nou ki mete fo mouda? No, se pa nou menm. Ki pwoblèm sa genyen? Nan kisa sa deranje nou? Èske l te vin mande nou prete lajan? Non, li pa t vin mande nou prete lajan pou l te achte fo mouda. But, poukisa sa deranje nou? Why? Poukisa sa deranje n? Mwen menm m pa ka konprann pèp ayisyen an. Pa ka konprann nasyon sa. Moral nou vrèman ba. Nou vrèman mizerab. Ou konnen kounye a la, tout sa n ap di yo, tout bagay n ap di yo sou entènèt lan, yo tradui. Moun lòt nasyon ka tradui yo. Lè y al tradui yo, kounye a y ap chèche poukisa n ap di, poukisa n ap di, n ap di yon moun betiz konsa. Yo pral, y ap konnen. Paske moun yo pa, moun sa yo pa dumb menm jan ansanm avè nou. Yo pa enbesil. Yo pa enbesil, ok? Moun sa yo vrèman entèlijan, yo vrèman fè tèt yo travay. E ou konnen, depi yo wè yon moun k ap pwogrese, tan pou yo ta kraze l, yo ba l bourad. Ou pa wè sèl Ayisyen ki pa janm pwogrese, but majorite nan Ayisyen, paske gen de Ayisyen, lè l bezwen fè afè l, sa l bezwen fè a, l ap fè l. But nou menm, mwen menm m pa konnen ankò. M pa konnen ankò. Nou di Blondedy Ferdinand ap douko. Of course l ap douko. Si l ap vann krèm pou dekale po, pou douko, fò l montre nou ki travay krèm nan fè, non? Ann pran egzanp Ainana. Ainana ap vann lwil mant pou cheve grandi. Li pase l nan tèt li, li jwenn pwogrè. Èske ann di si l pa t ap pase l nan tèt li, nou wè cheve l kout, epi l ap di lwil mant bon, lwil mant bon, kisa n t ap fè? Nou pa t ap achte l. Paske n ap di, kòman fè e ke l ap vann lwil mant, men cheve l tou kout, epi l ap di w lwil mant lan grandi cheve? Hein? La, epi, si l pa t sèvi ansanm avè l pou n te wè rezilta, nou pa t ap achte l nan men l. Nou pa t ap achte l nan men l. Se menm jan tou, Blondedy Ferdinand ap vann krèm pou douko. Si l pa t douko ansanm avè l, nou t ap di li krèm ni an pa bon. Kòman fè l ap vann krèm pou douko epi pou l eta sa? I mean, Blondedy Ferdinand te toujou wouj, but li vin pi blanch. Paske l sèvi ak krèm ni an, l moutre w mèvèy krèm nan ka fè. M pa wè ki pwoblèm ki gen a sa. L ap fè maketin pou biznis li. L ap fè pwomosyon pou tèt li. Tout sa Blondedy Ferdinand fè, nou gen pwoblèm avè l. Tout sa li fè, ba nou pwoblèm. E kòmsi se nou rayi l, I mean, m pa menm bezwen di e kòmsi, nou rayi Blondedy Ferdinand, but dèfwa tou, moun nan se, dèfwa tou e pa rayi yo, pèp ayisyen rayi moun nan non, yo just rayi wè moun k ap pwogrese. Se sa yo rayi, rayi wè moun k ap fè pwogrè. Pase, depi w wè yo ba, yo ba, yo mizerab, yo ba, yo pa ka itil tèt yo anyen. Kan yo wè yon moun k ap pwogrese, k ap fè yon bagay serye, yo vle pou yo desann li. Yo vle pou yo desann li. Pèp ayisyen an, Ayisyen pa renmen wè byen pou Ayisyen parèy li. Ayisyen pa renmen wè byen pou Ayisyen parèy li. Se defo Ayisyen sa. Ayisyen gen defo sa. Ayisyen gen defo sa. Si w ap avanse pwòp fanmi w ap fè pèsekisyon dèyè w. E lòt moun ki pa fanmi w yo menm. E pa pèsekisyon, e pa sa sèlman yo ta fè. E pa sa sèlman yo ta fè. Mwen menm, mwen pa fanatik Blondedy Ferdinand. Mwen pa fanatik Florence. Mwen pa fanatik, bon, Mendel la, men sa k rele Mendel la. Sa tèlman di betiz sou Facebook. Anyways, m pa fanatik youn ladan. Men ou pa pral wè m al anba, m pa pral anba live pyès oubyen anba post pyès pou m al nan di betiz, m ap ekri vye kòmantè, pou m ap di, oh, ou this ou that. No, m p ap fè sa. M p ap rann pyès moun sèvis sa. Lè fini tou, m pa gen dwa pou m kont opinyon pyès moun. Ok? M pa gen dwa pou m kont sa pyès moun ap fè. Si Blondedy Ferdinand ap vann krèm, ou menm ou pa ka vann krèm, paske ou pa gen kòman rele ladan l, ou pa ka vann krèm. Just chèche yon lòt bagay ou fè ak tèt ou. Bay tèt ou yon okipasyon. Pa pran ti tan sa w genyen an pou w ap vin kritike l de sa l ap fè a li menm. De sa l ap fè an. Nou bay mezanmi m pa konnen. Bon, mwen menm, bon, si mwen menm Blondedy Ferdinand m pa t ap kapab. Blondedy Ferdinand gen tout non. Li madivin, li bouzen, li, yo tèlman bay Blondedy Ferdinand non, li mèt chanje non li, li rele tèt li yon lòt non. Li pa bezwen rele Blondedy Ferdinand ankò. Tèlman yo ba l non. But li pa care. Li pa care, li toujou fè sa l ap fè, sa l gen pou l fè. Li pa ba nou pot anyen pou li. Li pa ba nou pot anyen pou li, but nou menm nou still ap pale. Nou still ap pale, l ap pale l mal. Even li pa care. But nou menm, sitou pou medam yo menm, spesyalman medam yo, nou se fanm. Blondedy Ferdinand se yon fanm li ye. Bon, gen anpil nan nou, Blondedy Ferdinand moutre ke l se yon vrè fanm ayisyèn, yon vrè fanm vanyan, yon vrè fanm. Dèfwa, bon, dèfwa m gen enpresyon e pa sa Blondedy Ferdinand, se pa Blondedy Ferdinand nou rayi non, e sa l ap fè yo, jan ke l ap pran pwomosyon, jan ke l ap moute a, jan ke l ap fè pwogrè an. Nou sèl ti tan, Blondedy Ferdinand gentan ap fè aktyalite tout kote. Kounye a sou tout rezo sosyo w ap tande Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand. Ha? Dèfwa nou pa konn poze tèt nou kesyon nou menm. Moral nou vrèman, vrèman, vrèman ba. Èske nou pa konn chita pou n ap reflechi, pou n poze tèt nou kesyon? Bon, èske se mwen ki te nan pozisyon an? Nou pa konn di sa? Bon, èske se mwen ki te nan pozisyon Blondedy Ferdinand? Kijan m t ap santi m? E si e mwen ki te nan plas li? Kijan m t ap santi m pou tout moun sa yo ap di m betiz? Kijan m t ap jere bagay sa? Pase nou konnen betiz pa bèl. Betiz pa bèl. Se pa yon bèl bagay. Ka moun ap di w betiz. Dèfwa ou mare kè pou pa reponn moun nan, pou pa ba moun nan repons. But dèfwa gen anpil ladan yo ki vo bon repons lan pou, kòmsi pou ta reponn yo, pou ba yo seri, pou di yo de seri de bagay. But dèfwa tou, ou konn tanpere w, ou kalme w. Men dèfwa pèp ayisyen an merite yon bon, ou wè pèp ayisyen an, li merite yon bon, bon, bon leson pou yo korije yo. Sanble yo kòmsi tankou timoun ki sou ban lekòl. Ou konn wè lontan lè timoun yo lekòl, depi w pa konn leson oubyen depi w pa bagay, fò yo moun yo gon igwaz, y ap fout ou kout igwaz, y ap kale w. Bon, e tankou konsa timoun, e tankou konsa pèp ayisyen an ye. E tankou konsa pèp ayisyen an ye. Jan pèp ayisyen konn lavi Blondedy Ferdinand, jan pèp ayisyen ap dekri Blondedy Ferdinand, m pa kwè yo ka dekri yon jewografi konsa, m pa kwè yo ka dekri. M pa kwè yo konn istwa Dayiti a konsa. Jan ke pèp ayisyen ap dekri Blondedy Ferdinand. M pa kwè yo ka, yo pa konn yon mèd nan istwa Dayiti. Men mezanmi, ann pran konsyans. M di nou sa ankò, tan sa nou pran an. N ap joure Blondedy Ferdinand, n ap di Blondedy Ferdinand betiz. Poukisa n pa pran tan sa a? Nou fè yon bagay serye. Fè yon bagay nan lavi nou. Fè yon bagay nan lavi nou. Ti tan sa nou chita n ap joure Blondedy Ferdinand, pran tan sa di, ban m ale nan yon bank, ban m ale nan yon bank, ban m ale nan yon bank, ban m al kreye yon account sou non pitit mwen. Ban m al kreye yon bagay pou m fè, pou m prepare avni pitit mwen demen. Pa e tout moun ou wè k chita k ap di Blondedy Ferdinand betiz, k ap joure l yo, tout se yon pakèt bann manman pitit, tout se yon pakèt paran yo ye. Franchman, nou menm pèp ayisyen sa, nou bay tèt fè mal. Nou bay tèt fè mal. Nou vrèman, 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 vrèman enposib. Nou negatif anpil. E n ap wè se nou menm pèp ayisyen ki ba konsa. Nou ba anpil, nou ba, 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 ba anpil. Paske nou pa renmen wè moun k ap pwogrese. Fi an nan mizik, nou pale l mal. L ap fè biznis, nou pale l mal. Tout sa fi an ap fè, nou ap joure l, n ap kritike l. Tout sa l ap fè, n ap kritike l. L al Ayiti, l al Ayiti, li fè yon jès ansanm avèk moun yo, menm ke l te bay moun yo 1 dola. Li t ap pase yon swav dlo. Si te gen 10 moun ki t ap mouri, li t ap sove lavi yo wi. But nou menm nou, tan nou pou nou ta felisite l, nou chita n ap pale l mal, n ap kòche do l, o l bezwen fè wè, li bezwen fè wè, l al achte figi ti pèp la, l al achte ti pèp la avèk 10 dola. Bon nou menm n ap di sa, nou nan dyaspora tou, poukisa nou pa ale al Ayiti? al Ayiti, kòm li bay 10 dola, nou menm ale Ayiti bay chak 20 dola. Li bay 10 dola, bay chak 20 dola. On lòt menm ale, li, si e 5 dola l bay, li bay li. Tan pou kòmsi pou n ta felisite moun nan pou yon jès li fè, nou chita n ap pale l mal. Ou wè poutèt sa l fè an, Bondye ap beni l. Bondye ap beni l paske li wè moun yo nan nesesite, li pa ka, li pa gen yon pakèt pou l ba yo, li ba yo chak 10 dola. Bondye ap beni l, li fè yon bèl jès. Li fè yon bèl jès. E tan pou nou menm pou n ta di okey, okey, li fè yon bèl jès pandan ti tan l pale an, li bagay, but nou ap pale l mal. O e tenten l ap fè, l ap achte figi, l ap achte pèp lan avèk 10 dola. Men nou menm pèp ayisyen an, kilè n ap kite? Kilè n ap kite? Florence fè aksidan, nou di se paske l al Ayiti an, nou di se li menm ki fè l sa. Why, poukisa l ta fè Florence sa? Poukisa? Poukisa pou l ta fè Florence sa? Se pa fòt nou non, paske nou menm Ayisyen e konsa nou leve, depi nou gon ti tèt fè mal se moun k ap fè nou. Depi nou gon ti tèt fè mal se moun k ap fè nou. Mezanmi, bay Blondedy Ferdinand yon chans men, se yon moun li ye, li gen dwa pou l viv menm jan avèk tout moun. Li gen dwa sa. Li gen dwa sa pou l viv menm jan avèk tout moun. Nou pa ka chita n ap pèsekite fi an konsa men. Pou n fè tout vi n n ap pèsekite yon moun. M sot ap gade yon pòs la, yon moun k ap di konsa e ke, oh, Blondedy Ferdinand, li madivin, li nan bo a fi, li nan bo a gason, jan bouch fi sa pase tout kote, m pa wè pouki, oh, poukisa yon moun ap bo ansanm avè l, this, that. Blondedy Ferdinand madivin, sa se biznis pa l, sa se vi pa l. Jan nou renmen bagay negatif, prefere Blondedy, wè jan n ap joure Blondedy Ferdinand, prefere l te madivin vre wi, nou t ap kore l. Prefere l te madivin vre. Pase si l te madivin, nou pa t ap di tout bagay sa yo. Nou pa t ap di l betiz konsa. Even Blondedy Ferdinand avèk J-Beatz, sa se biznis pa l. Koupe yo se Blondedy Ferdinand ki pral pran yo nan men J-Beatz, se pa nou menm. Kote sa fè nou mal? Blondedy pa fanmi nou, l pa ras nou. Poukisa n veye fi an konsa? Nou veye fi an, fi an menm twalèt nou pa ka kite l twalèt, tèlman nou ap pèsekite l. Tèlman nou ap pèsekite l. Nou raz anpil, nou raz anpil, guys. Nou, moun sa yo vrèman raz anpil. Pèp ayisyen an, nou malad. Nou malad. Si yon moun nan kont ansanm a, si gon moun ki nan kont a yon moun, prefere l lage pèp ayisyen an nan dèyè l, kòm yon pèsekisyon, li pa bezwen al ka ongan, li pa bezwen al pyès kote, just lage pèp ayisyen an nan dèyè l kòm yon pèsekisyon. Pase nou menm, nou menm pèp ayisyen sa, nou tankou yon viris. Depi nou tonbe nan mouda yon moun, toutan n pa fini ansanm avè l, pou n wè moun nan atè plat, nou p ap kite l. Toutan nou pa fini ansanm avèk moun nan, nou p ap kite l. Nou pi rèd pase maladi k rele sida a. Nou pi rèd pase yon kansè. Nou pi rèd pase yon kansè nan kò fi an. Gad yon nasyon mezanmi. Nou pa wè se nou menm ki pi mal. Nou pa reyalize sa, nou pa reyalize sa. Se nou pi mal. Nou pa vle wè byen pou moun, nou pa renmen wè moun k ap avanse, e nou menm ki p ap regle anyen serye. Depi nou wè yon moun ap fè pwogrè, n ap bat pou nou desann li, n ap bat pou nou kraze l. E nou menm nou p ap regle anyen avèk pwòp tèt pa nou. Nou p ap regle anyen serye. Antoulèka, Blondedy Ferdinand, si afè divòs sa a se yon buzz li ye, Good job ma chère. Good job. Felisitasyon paske w byen pran ipokrit yo, ou byen pran moun yo. Ou byen pran pèp la, ou byen kraze moral yo ansanm avè l. Yo renmen sa, ou fè li, and ou rive sou yo. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Mwen renmen kòmsi lè yon moun ap di yon bagay de ou, ou pwouve ke sa l di an, yes, li ka rive, or ou ka fè plis ke sa. Ok? Ou ka fè plis ke sa. Machè, bravo, felisitasyon. Ok? Felisitasyon. Si te gen, m gen enpresyon si gen 50 fanm menm jan ansanm avè w, tonnè kraze m peyi Dayiti t ap chanje. Yo t ap pran yon leson. Yo t ap pran yon leson. Si gen 10 fanm menm jan ansanm avè w, 50 fanm menm jan ansanm avè w, pèp ayisyen t ap pran yon leson. Epi sa k pi nève m nan ankò, se nou menm pwòp medam yo ki plis ap di betiz, nou menm pwòp medam yo ki plis ap joure Blondedy Ferdinand, e tandiske nou se fanm tou. Mete nou nan plas Blondedy Ferdinand. Mete nou nan plas li. Pou yon moun t ap joure nou konsa, pou yon moun t ap di nou betiz konsa. Kijan nou t ap santi nou? Pou yon moun ap desann nou konsa, èske nou t ap santi nou ok? Nou t ap santi sa fè nou byen? E malgre Blondedy Ferdinand pa ba nou anyen pote pou li, malgre Blondedy Ferdinand inyore nou, malgre l pa care de pale n ap pale, nou still ap pale. Menm ke nou wè sa nou di yo, youn pa rive sou li, li pa ba nou pot anyen pou li, but nou still ap pale. Nou still ap pale. Se yon pren nou pran. Nou genlè al ka bòkò pou sa. E pa posib. E pa posib. M pa ta kwè, m pa ta ka kwè, m gen enpresyon n ap dòmi, n ap reve Blondedy Ferdinand, n ap manje Blondedy Ferdinand, n ap kaka Blondedy Ferdinand. Tout sa n ap fè Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand pa sòti nan tèt nou ditou. Li pa sòti nan may nou ditou. Li pa sòti nan may nou. Tout lasent jounen se yon Blondedy Ferdinand. Hee, m gen enpresyon menm koupe n ap koupe ansanm avèk mari nou, n ap fè alsiyis se Blondedy Ferdinand n ap site. M gen enpresyon sa. Tout sa n ap fè se Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand fin gaye nan peyi a. Sou tout rezo sosyo. So, yeah guys, se te videyo an sa mwen te pote pou nou. E ou menm tou, m pa fè videyo an pou vin ap di betiz anba videyo an. Si w konnen w ap vin di betiz anba videyo an, just get out, ok? So, yeah guys, jan ke mwen di la, se te videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye fè m konnen opinyon pa nou nan kòmantè, kisa nou panse. So, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan guys. So, ankò yon fwa, Blondedy Ferdinand, felisitasyon. Si se reyalite, mwen pa konnen. Si se buzz tou, mwen pa konnen. Men si se buzz li ye, byen jwe ma chère, byen jwe, byen jwe. Ok, so, nou menm pèp ayisyen, fòk nou manyen chanje, sispann pale moun mal, sispann pèsekite yon moun, sispann rann lavi yon moun enposib. So, nou pale moun, nou pale fi an mal twòp. So, yeah guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye!